Granm maten sa Francky voye mesaj sa banm. M pa menm konn si Benson pat la non. Bonjou, bonjou. Kòman w ye la? M pa tande w menm. Kòman aktivite w ye? Kòman w pase nwit ou? Mwen anfòm wi cheri a, mwen anfòm, mwen byen. E pou ou? Ou te byen dolo? Yes, m pa kwè si m te gen madanm, m pa kwè m te ka chwazi pale ansanm avè w paske m pa wè ki rezon ke m pral chwazi gen madanm epi m ta vle pale ansanm avè w. Bon, pafwa lè m al louko a, Benson se zanmi m li ye vre, men m pa vin louko a pou Benson, jis m vin louko a pou m ka gen yon lapawòl ansanm avè w. Men si toutfwa ke sa ta posib pou ou, m pa panse l ap yon pwoblèm pou nou ta fè yon ti rankont, lè nou sou yon ti plas oubyen nan yon ti restoran kèlkonk, yo konnen ki kote k ap posib pou ou, paske a plizyè fwa ke m vin louko a, m wè w se m di w ke m pa renmen fason w ye, m renmen fason w. Wi, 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 ba m pou mesaj. Misye bon nèg. Li pa merite w. Paske nan sans mwen misye a, se pa nan sans ou tou, se mwen ki nan sans ou. M pa konn kòman w ap fè sa pou mwen, jis pou nou fè yon ti rankont. Kote k ap posib pou ou a, paske m santi m pa kapab ankò. Jis m vle apwoche pi pre w. Paske m wè w sanble ak yon anj anfas mwen, a chak m ap gade w, m santi m gen pwoblèm. M ta vle gen w nan men m pou m jere w kòmsadwa e m ba w tout sa w merite. E m kwè pou la premyè fwa ke w pral viv ak yon moun konsa. Oh, misye gen pawòl wi. Misye gen renmen m vre. Sa m ta fè? Mezanmi, ala nèg gen pawòl mesye. Ti bouch li dous nan bay pawòl. M pa konn bagay ki te la. Sa ki la tonton? Ah, ou konn pa monchè, jodi a pa tèlman bagay non men. Tout bon anfòm, tout bon anfòm, ou konnen. Jodi a m pa la jodi a non. Wi. Monchè, m ap jere bagay la pou ou, bagay ou te pale avè m nan, m ap jere l pou ou. Pa gen pwoblèm. Kòm m panse ke ou nan travay la, pita lè ou rive lakay ou, m panse m ap rele w pou nou pale plis. Pa gen pwoblèm bòs mwen. Ok. Chaje nou. Oh! Ki mirak te fann biya la? E fanm ki renmen feyton ni. Ou te ka wè la e nan feyton li kache la. Bon, bon alè ki feyton li tap gade la. Bon la e fanm kap pou vye feyton papa. Tèt chaje. Oh! Ki nimewo ki nan chaje? Kat kaka. E nimewo sa e nimewo Francky a? Bon, m konn Francky m pa gen nimewo madanm mwen. Bon, bon, m note mesaj misye yo. Si m te ka byen dodo wi, m konnen m pa gen moun. Si m te gen yon moun jis m t ap byen dodo. Kisa? Mwen m pa tande vwa w, bon m pa alèz. Yes, m pa kwè si m te gen madanm, m pa kwè m te ka chwazi pale ansanm avè w paske m pa gen rezon Francky ki tout moun sa yo? M ta vle pale ansanm avè w. Bon, pafwa lè m al louko a, Benson se zanmi m li ye vre, men m pa vin louko a pou Benson, jis m antre louko a. Ah, misye tou ap vin la, e misye, e pa pran vin la non? Ok. Nan plas nan, gade yon kaka mesye, eh, e pa ayisyen pa respekte figi moun mesye. Francky ki tout moun sa yo wi. M pa merite li, li merite l pa vre? Pa gen pwoblèm, m pral aji misye, poze w. Twòp pawòl anpil, twòp pawòl, gade gen de pawòl w ap tande li ka fè tèt ou fè mal. M pral ekri misye. Bon mwen sa m ta fè la. M ap fout misye yon randevou. Pa gen pwoblèm. Ok cheri a pa la non. Pa gen pwoblèm. Cheri, mari m pa la non. Ok, mari m pa la. Èske w ap disponib jodi a pou ta pase kote m nan? Koz mari m al travay. Pa gen pwoblèm. Aksyon. Langèt! Li sou sa wi. M fèk ekri mesaj la, menm si gen tande l. L ap voye vwa. An ekri l ap ekri. Ok cheri pa gen pwoblèm. Langèt, wè la, li gentan ekri l, cheri pa gen pwoblèm. Jiska mentnan w ap byen jwe. Pa gen pwoblèm la, miche voye ke a, a di ke la l konfime l ap vini. Pa gen pwoblèm. M ap tann miche. Tonnè kraze m jodi a, jodi a sa ka gen isi a non, mwen, etwa nan ou menm k ap konn bagay sa gen jodi a. M ap tann li. M ap byen ti kabann nan pou li la a. Epi pou lè l vini, pou l wè bagay. Nan mwen. Bouda gou wi. Ok, pa pwoblèm. Bon, m fè ti bouda mwen. Wouch. Bon. Ou kwè m? M pral anbiskad ti kò m la e m ap tann misye. E kòm misye di ka fi a pa sanble m, e avè l li sanble. Bon gade m wè. Si m te fanm vre m ta fre wi. Kòm sa e bab li dwe ap pale. An ba l rele mwen. Facebook sa, men. Ou pa m pale nan telefòn, Jean? Ki ou pale nan telefòn tankou se ou bezwen wè yon bagay? M bezwen wè. M bay pou nou yon bagay. Sa w gen e mwen kap. Ou bezwen wè? M bezwen wè, fè m wè. Sa w bezwen wè la? Ok, m ap montre w. Pa pale non. Mesye, foto y ap voye bay Jean wi. Ou pa gen moun voye ba w menm? Non. Bon, misye kite bagay sa, papa, misye granmoun li ye, mesye. Granmoun li avè granmoun nan bagay sa w kouzen. Ban mwen, ban mwen, ban mwen. Wè, wè bagay papa, wè lè mwen, lè m resevwa bagay sa yo papa, se nan douch la m antre m al sabata wi papa. Baz, mwen m pa mande w depi w lage, ou bezwen tou baz. Yo, yo, ou gen fwaye w mèt la, bagay sa yo bon fide w mèt la. Baz, m pa mande w, depi w ban mwen m ap pran kouzen. Lè m resevwa w, depi m resevwa w mwen m al nan douch la, e sabata. Kounya la ou pa rete anyen nan tèt ou. Fini tout bagay fini monchè. Epi m pa bezwen wè konbyen pitit ou gen nan banyo la baz. M jete w sente. Ou gou papa. Misye beke w. Kote w jwenn fanm sa papa? Ki fanm manzè ap viv menm? Baz manzè ap viv Miami Florida. Sa jwe nèt. Sa gen kolòn, sa gen kolòn. Jwè a sa gen papa. Ki bagay wap fè la m pa ka wè w men. Ah monchè nèg kache nèg ap fè jènjan. Yo di m se madan nèg wap kase nan vil la. Depi yo vini. Depi yo vini. Depi yo vini. Bagay sa fò w kite l papa. Ah monchè ou konnen sa map mache fè. Gen mari nèg papa. Yap pran tèt ou. Yap tye l. Pa gen nèg gen pa gen nèg gen madanm non baz. Pa gen nèg gen madanm non menn. E sa w panse? Baz. Wap mouri. Pa vini pou sove yo. Pa vini pou sove. Ki pa vini pou sove? Kote wap bay la menm? Monchè, ou di sa vre, e sa m vin di nou la, kòm m wè nou chita la, e pase m tap pase ale tou dwat, men m gon ti difikilte la menn. De twa grenn kabwèt m bezwen prete la. Ou gen fanm? Kote w al la? Ah, m pa gen bagay sa la. Baz, touye w al touye m, ou bezwen de twa grenn kabwèt. Ah monchè, si youn chire fòk mwen pase yon lòt, m pa, bagay la pa pou mwen. Èske w gen randevou? Ki randevou w gen la menm? Mwen randevou yon ti fanm, ti madanm Benson nan la. Benson? Chache, ban m ale. Li pètèt ban m ale mwen. Ok, ban mwen. Ou konn travay vwa manman an. Ou mete tren! Ou met. Men, e konsa menm vwa Marilyn ye. Pa gen pwoblèm, m pral anbiskad kò m, epi m ap tann misye. M ap still mete l pou mwen. Sa bon wi. Pa gen pwoblèm, bon m met sa yo la. Ok. M gon jan m ap di l. Ou mete tire! Bon, dakò monchè, Jean Benson nan son nèg ki bagay, li toujou ap pran pòz li, fò te ka frape madanm ni vre papa. M ap di Benson sa. Ou konnen madanm ni gentan pa bon menm. Non monchè. Tan pou ta di la non men w ap di la. Non mèt la Benson nan toujou ap pran pòz li bagay. Non fòk bagay sa ou pa ka nan kòm nèg la tout tan menm. Sa gen nou pa prete m kapòt la mesye. Pa gen fò. Ah men, m ap di w bagay sitwayen, tankou misye wè l fini. M ap di Benson sa. Misye fini nan kisa? Gade, m ap di w bagay. Bouch ou ka kondane w. E vre? Yeah. Wa sonje m genyen, m grese l, m pa ko eseye l, bat m pa eseye l nan po tèt ou. Pa fè sa monchè. Ok. Yo, ale. Al frape papa. Veye pa koupe tèt ou, ok? Men, pa bezwen fè ras, m ap priye pou ou. Degaj ou nan sa w ye a, jete yo nan bayo. Ale. Pa gen pwoblèm. Se misye ap byen frape madanm Benson nan map kontan lè misye a fanm sa papa. Se dol lap moute sèlman wi. Benson fò frape madanm nan m kontan wi menm. Mwen map di Benson sa. Ou konnen ok ou panse misye pap konnen? Ah bagay ki gadel, misye kap dil sa mwen m tap byen kontan pou misye frape. Pa nan baz ou di misye pap konnen. Ah fè gade nèg la monchè e madanm moun ye. Met antre bebe! Chen m nan douch! Ou met ou al kouche sou kabann nan map tann ou. Kèt mesye, m genlè bliye kapòt wi. Ah sa pa pwoblèm. Kòm m pa son m ap tann li vini. al benyen nan douch la cheri. Kounya m pare li tou. Men mwen cheri, gade, gade ti tèt li. Gade, gade cheve bèl li bebe. Oh! Nan ki kaka m pran la? Sa w te panse? Kòm ou te di fanm nan pa t merite m, men kounya baz, kòm mwen menm mwen m dizèl gazolin, vin pake moto la baz. M pa di sa vre non. Vini monchè, vini, vini, vini. M pa di sa, m pa di sa, jis m pa di sa. Non, m pa di sa. Soti, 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 M pa di sa, m pa di sa. Soti baz, soti. Soti baz. Soti monchè. Vin, vin, pake nou, pake nou, pake nou, pake nou monchè. Pake nou baz. Depi m wè m pran nan pèlen mesye. Pake nou baz. Oh. Pakin mwen tout bon vre, ma talè ma pakin mwen monchè, tann mwen. Oh. Pakin monchè. Tann mwen, ma pakin mwen. Nèg kraze m. Tonnè kraze m baz. Gade, gade.